Nou twouve nou egzakteman nan mache Dèlma 31 an, kote divès kalte pwodui ekspoze, machann yo ap tann achtè yo. Machann sila a ki fè konnen zafè lavant lan ralanti akoz chète lavi an, pataje ak nou pri kèk pwodui. Gentan nan 160 dola, li gen 12 sa ladan l. 30 dola, men li. Men somon ap vann 45 dola. Bagay yo di, di anpil, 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 anpil. Men, m ap vin, men, sa vann 35 dola lajan, ki te konn ap vann 100 goud. René Rosemita, yon lòt machann ki pale ak nou fè konnen l ap vann nan mache a depi anviwon 20 lane. Li deklare pwodui yo vin chè anpil pa rapò ak jan sa te ye avan. Li ale pi lwen pou l di avèk 1000 dola li te konn achte 3 sak chay, alòske jounen jodi an, l ap achte yon sèl ak menm kòb sila. Pwodui yo vin vrèman rèd la, paske w ap gade w te konn achte yon sak ble 700 dola, kounye a w ap achte yon sak ble 1020 dola, w ap achte yon sak mayi Alberto 850 dola, sak diri 650 dola, sak farin 700, sak sik 620 dola. Men lontan yo pa t pri sa, paske lontan w te konn gen 1000 dola lan men w, l ap ba w 3 sak chay. Kounye a w a 1000 dola yon grenn sak li ba w. Sa vle di ke kounye a la komès la mande fòk ou pran pil kòb pou rantre l, li vin mande tou pou kliyan an konsome l tou. Men kliyan gen dwa gen 1000 dola lan men l, li fè pwovizyon yon ti chasè nwa k lan men l. Kòmèsant lan ki se yon manman 4 pitit fè kwè, akoz jan sitiyasyon ekonomik lan ap dejenere an, rantre lekòl la ane sa a parèt tou nwa pou li. Bon mwen tou nwa de rantre lekòl la la, tou nwa. Pou rantre lekòl la, paske lan mwad out la la, m te gen yon depo pou m pote ale, paske w konnen kay met timoun nan lekòl. M vin pa wè, m pa ka, pou m al fè rezèvasyon plas la. Depi kèk jou, pri pwodui premye nesesite yo pa sispann monte. Yon sitiyasyon ki agrave pwoblèm grangou an nan sosyete a. Kòmèsant Rosemita, ki kwè pwoblèm sa vini swit ak fason dola ap mache sou goud lan, mande ak otorite konsène yo pou yo panche sou dosye sila, yon fason pou rive rezoud pwoblèm grangou an k ap anpire de jou an jou.